Hello, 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 Bondye beni nou, gras sa kouvri nou. Kijan nou ye mes amours? Sa pral depan de lè wap gade videyo a. Wè si se maten, bonjou, e si se aswè, bonsoir. Mes frères et sœurs, mwen santi m kontan e rejwi pou m pote ti videyo sa pou nou jodi a. Yon sitiyasyon ki ap fè anpil dega nan mond lan. Yon sitiyasyon ki pote anpil danje, mes frères et sœurs, nou vin pale de sa. Ki se kominikasyon avèk yon moun ke w pa rekonèt. E anvan m kòmanse, m remèsye ou menm. M remèsye ou menm ki abòne avèk chanèl sa. E Bondye pap sispann beni w pou sa. Bondye ap jete benediksyon l sou ou. E ou menm ki poko aksepte Kris, fè sa avan l twò ta paske aprè lanmò pa gen repantans. E konsèy lan se, ou menm ki ta renmen antre nan kontak avèk yon moun ke ou kontre sou rezo sosyo tankou Facebook, Instagram, etc. Mes amours gen yon fason pou kominike avèk moun sa. E lè w jwenn avèk yon moun espesyalman sou Facebook, e paske se la moun yo plis e pran nan pran kontak, ou pa ka nèk kwaze avèk yon moun ou voye demand ami ba li, li aksepte l, premye mesaj ou ekri l ou di l bonjour mon amour, bonjour mon bébé, mon manmi, bonjour papi, bonjour etc. Mwen di l pou tou de bò, mwen di l ni pou fi ni pou gason. Paske gen anpil fwaye ki arive divize e pou sa, paske moun yo pa vrèman konnen kijan yo kapab kominike a yon moun yo pa konnen pou la premyè fwa yo pral ekri avèk li. Se moun nan li menm ki pral konnen, ki pral dakò ba w favè pou ekri l pou di l jan de mo sa yo. A m ka konprann cheri se yon mo, kòman m te ka di sa, kouran, nenpòt moun kapab di yon moun cheri. Men mes frères et sœurs gen mesye oubyen madam ki tèlman jalou li parèt nan telefòn madanm ni, li wè yon mesaj bonjour manmi chérie, ou manje deja bebe, hein mon ti cœur. Fwaye sa divize sou plas. Ou konprann, moun nan pap menm panse pou l di a son moun ki just ekri moun nan li pa rekonèt li non. Fwaye a kapab divize menm kote a. E fè trè atansyon avèk sa mes frères et sœurs paske gen anpil moun kap soufri nan sikonstans sa a. Gen anpil anpil moun kap soufri pou sa. Paske fwaye yo arive divize pou yon bagay ke yo pa menm konnen menm. Ok mes amours. Tankou yon lòt egzanp ankò. Ou rive nan yon fèt yo envite w epi lè w rive ou wè anpil moun. Moun ki envite w la ou anbrase l. Bon, ou tonbe ranbrase tout moun. Ou anbrase, ou ranbrase, ou beze, ou beze, ou beze. Non. W ap salye yon salitasyon jeneral. Si moun nan vle salye w, oubyen moun w ap fè konesans lan, l ap lonje men ba ou, mes frères et sœurs, oubyen l ap leve pou l salye w. Men w jwenn moun nan chita, ou nèk parèt ou beze l. Gen moun ki pa dakò avèk sa. Alò m ka konprann sa, nou tout nou son sèl. Wi, nou tout nou son sèl. Nou tout nou, kòman m te ka di sa? Mes amours, fè trè atansyon, ou kapab pran desepsyon, ou kapab pran malonèt, hein, moun nan kapab, ou ap lonje men ba li, li pa okipe w menm, oubyen w ale w pou beze l epi li fè w sa, l retire vizaj li, paske li pat gen, li pat zanmi w oparavan, ou konprann? Ann fè trè atansyon avèk sa yo. Alò se te konsèy sa m te pote ba ou, mes frères et sœurs, e fè trè atansyon a mesaj w ap ekri moun an premyè, an premyeman w ap ekri moun nan pou la premyè fwa. Fè trè atansyon mes amours, fè trè atansyon. Ekri moun nan nan yon fason ki nòmal. Epi si moun nan vle li menm la ba w favè. Ou ta sipoze mande moun nan tou, ou ta sipoze mande, silvouplè mwen kapab ekri w tèl fason? Mwen menm si m ap ekri ansanm avèk yon moun mwen voudwaye w. Si tout fwa ou menm ou vle mwen titwaye w. Konprann mwen tidwaye w konprann. Men ou pa ka nèk ap pale ansanm avèk moun nan. Ann serye mes amours. Nou al lekòl, nou pran enfòmasyon, an nou pa fè erè sa yo nan lavi nou, pou fwaye yo kapab rete konekte, e pou ou menm, m pa konnen, ki gen mennaj oubyen ki gen paran w tou, w ap viv lakay paran w jiskaprezan, e papa w oubyen manman w ka fache avèk yon seri de tèks konsa si yo jwenn li sou telefòn yo pa t konnen w te gen yon fiyanse epi yo jwenn yon moun ap rele w manmi, mon amour, bebe, ti kè oubyen papi, mon chéri, etc. An nou fè trè atansyon e pa ekri moun nan fason sa si moun nan pa di w pou ekri l konsa. Fè trè atansyon avèk sa. Mèsi davans avèk yon ou menm ki pral gade videyo sa e ki ap pataje l pou anpil moun kapab wè. E mèsi anpil, mwen ranbrase nou trè fò. Aksepte Kris anvan l twò ta paske apre lanmò pa gen repantans. Mwah. Bye bye.